So, en un mot, loreya, loreya. Èske se pa paske siksè de dènye albòm Disip la, ki te album de l'année, e li te vrèman byen pran l, paske tout moun te nan lari a, Nu Look te nan lari a, Klass te nan lari a. Klè. E kiyès ki te nan lari a ankò? M kwè te genyen menm J-Beatz te nan lari a tou, nan menm moman an. Donk ou pran la linanimite, pa gon medya ki oze ba yon lòt moun li. Èske sa a se pa li menm ki pouse w fè mizik sa a oubyen mete w an konfyans pou di nou ka refè l ankò nan menm kontèks la? Paske tout moun soti la tou. Bon, se klè, se klè, m panse ke, tankou m toujou di l, e sa w sot di a la, tout moun sa, tout moun sa yo nan lari a la ankò jodi a. Ou konprann? Tout moun nèt nan lari a la jodi a ankò. E ni Klass, e ni Nu Look, ni J-Beatz ak Blondine, e ni Nu Look avèk Florence. Harmonie. Ou konprann? Tout moun yo nèt nan lari a la jodi a. Florence pa sou album Nu Look lan, monchè. Ah, bon. Ah non, paske apa w sot mande m konbyen moun ki nan djaz la, m sot ba w efektif la. Ou konprann sa m di w, si w ap pale de Nu Look la, si w ap bay efektif Nu Look la, fò w mete Florence wi. Paske li wè l jwe anpil semèn sa. Oh, li nan djaz la. Paske li Kanada. Oh. Ebyen, li nan djaz la. Bon, yo pa fè biyè pou Francis, yo fè biyè pou Florence. So. Francis se mèt djaz wi. Bon, ou wè, so, Florence nan djaz la. Mwen renmen sa. Gade sa fè m ri la. Yon ti dlo mwen baby mwen ki. Yon ti dlo mwen baby. Bon mwen Florence kanpe devan djaz la al konte 1, 2, 3, 4 lage mizik an nan. Kochma. Bon oh. Bon maestro a pa konte Florence kap konte. Li ba piblik la do tankou maestro a. 1, 2, 3, 4 lage mizik an nan. Se Guy kontan. Bon, so, èske Florence pa nan djaz la? Monchè, m pa konnen. Oh! Bon, m rive, m rive. Lage mizik mwen an! Lage mizik mwen an! Lage mizik mwen an! Lage mizik mwen an! Ah, bon, non, se jis mwen menm. Gazzman, e album lan lage, Disip anfòm? Klè. Disip anfòm. Anfòm, wi. Ban nou efektif Disip la jodi a ofisyèlman. Bon, Disip, kòm 3, 3, 6, devan, bò 8. Non, non moun ki la yo. Wi, bon, m ap ba w efektif, bon, non, non moun yo, gen Drasso, kòm maestro djaz la. Nou pale de Guy Benson, bon, m t ap di konbyen moun djaz la genyen, sou sèn. E gen Guy Benson, e la, la, epi gen e Vlad. Vlad, Vlad la definitivman la. Vlad la. Vlad la, e Ti Prud'homme, e tanbou, Tchoupi, gongis, sa se ban dèyè a, ligne gita, bon, nou jwenn Maestro Drasso, epi Donaldo, epi yon ti jèn la k ap jwe trè byen ki rele Jude, epi devan, nou jwe avèk two horn sections, I mean two horns, two horns, e ki se Lou, ansanm avèk yon Ameriken k ap jwe ansanm avèk nou ki rele Brandon, la n al pou 8, pa vre? Epi Guy Benson, kibòdis, trè trè bon mizisyen, chantè tou, e 9, epi Gazzman k ap an 10. An dizyèm. Gazzman k ap an 10. Bon 10. Bon 10. Trè byen. Lalbòm, katriyèm albòm Disip de Gazzman Couleur, Loreya. Poukisa tit sa? Bon, Loreya, Loreya. Pami, pa, ou loreya sou kiyès, pa, nan kisa? Kijan n ka eksplike l? Guy, m panse ke, tankou n di nan konkou toujou, konkou toujou lanse chak ane, premye album de l'année. Disip toujou travay pou l fè siksè. Se vre n konnen chemen siksè toujou chaje ak malfektè ki la pou dirije nou vè lanfè. So m panse se yon konpetisyon. So depi album soti, se yon konpetisyon ke pou nou menm Disip, ke pou nou loreya. Ou konprann sa m di w? M panse ke nou te tèlman kwè nan travay sa a, epi bon, epi nou feel ke travay sa a l ap rive e l ap loreya. Epi so nou titre album lan Loreya. E lè w al tande tout album nan, nou pa vle kòmsi m ta di w, kòmsi estomake pou nou di se nou k pi bon, men nou kwè nan travay nou. E nou panse ke tout moun pral. pral wè diferans lan. E ou pral wè ke se pa t pou granmesi ke nou te rele albòm nan Loreya. So, en un mot, Loreya, Loreya. Èske se pa paske siksè de dènye albòm Disip la, ki te album de l'année, e li te vrèman byen pran l, paske tout moun te nan lari a, Nu Look te nan lari a, Klass te nan lari a,